Agila men. Oh, Agila Ti Lyon. Poze. Poze. Yo, Kimi aprann nan kay la. Ah, ou konnen, jodi a nèg fon chita, nèg mache twòp, papa, pale m de ou non. Yo, ann pa nan de sa nan, ann kite sa men. Yo, mwen konnen, sot yo konnen de piti la men. De piti? Yo, sa yo tèlman frape men. Nan lagè a wi men. Yo, shit. Pa gen pou piti sa yo menm. Ki bagay ou mete? Oh! Ou konnen Ti Lyon t ap fè erè? Bon, rete pou rantre nan fò, fè ravaj. Oh! Mwen annik rantre nan fò avè yonn. Fout, ou kraze may li menm. Oh, monchè, lontan, lontan, lontan. Eh, m pa kwè, ah, jan nèg ki djòlè. Jan nèg, ah, monchè, ou pa konnen frè? M pral montre w frè. Eh, eh, ay, wè, monchè. Ah, tout sa e rizib. Tout sa e rizib, ta renmen wè. Wè frè. Shit, kote w jwenn ti manzè menn? Yo, pandan m pral travay mwen kote ti manzè, frè. Yo, wè ti manzè m t ap pale w de li a, ou sonje lè m t ap pale w de de ti medam te di w ki klasik nan zòn nan menn? Oh, yeah. E de ti manzè yo menn ap fè yon lòt sèl menn. Shit, epi m pa kache di w mwen m bon sou youn wi papa. Yo, damn! Kote w pral la? Ah, a di la moun gen yon kote pou y ale pou y ap pase ti bagay nan figi yo. Genlè w konnen Rose ka m ap reponn mwen di ah di la m pa ka mande w kote w prale m ap pase tout la. Ok wi. M pa kwè papa, m pa kwè, m pa kwè. Fò w ta ban m yon prèv ak tout pou montre m sa, fò w ta ban m yon prèv. M pral di w. Fò w ta ban m yon prèv. M pral wè. Sa, chè, m pa kwè monchè, m pa kwè. Oh! Men papi, tololo. Medam, m pa konprann nou. Misou, Poud nan men, krèm nan men, mwen te la, mwen te la. Se travay sa m ap fè andedan kay la. On ti poud papi, sa pa anyen. On ti poud sa pa anyen. Ok, ban m pale avè nou byen medam, ban m pale avè nou. Dasou. Gade bouch a Dasou. Gade bouch a Misou. Se rezilta sa m ap jwenn nan kay la nan men nou. E Rose Kaline? Li pa la? Li anndan. Bon, medam, ban m pale avè nou byen. Chak fwa m vini, M pa ka jwenn nou. Nou toujou, m pa konprann nou nan kay la. Bon, wè mwen menm, m banm di nou, m pa konprann nou nan kay la menm, menm, menm. Telefòn pa ban nou tan. E lè m vini, swadizan ke m te tande nou, nou nan diskisyon ansanm avè Rose Kaline, nou nan manman nou pa ka pale ansanm avè. Esplike nou, kisa nou ye nan kay la medam? Èske nou panse se demwazèl nou ye nan kay la? Di m non. Vire tounen, manman nou ap pote yon plent. Lè se pa manman nou, se Rose Kaline. Medam, mwen banm di, si m genyen nou la, mwen genyen nou la, banm di nou, sa nou bezwen mwen ban nou l. Byen ke m se malere, e pa tout bagay mwen ka fè. Men, ki wout m te moutre nou, se wout legliz. Se wout legliz mwen te moutre nou. Tout jounen, telefòn nan men, bay sa yo. Mwen menm bay sa yo, semèn sa a, mwen m vle sispann sa anndan kay la. M vle sispann sa anndan kay la, sitou pou ou menm, Misou. Yo, m pral fè w tande pi byen, m pral mete sou espikè. M pa pran sa nan men nou. Kòman w ye pitit mwen? Eskize m pa, m pral fè yon bagay deyò. Pral fè yon bagay deyò? Wi. Ebyen ok, pa gen pwoblèm non. Ok, pa gen pwoblèm. Chita non frè m. A gen la papa. Bonswa, se kiyès sa silvouplè? Ah, kijan w ye menm? Talè, ban m di w. Wè m te di w a kilè pou rele m, fè kounya m pap ka pale ansanm avè w paske papa m la kounya ok, so nan lè sa papa m la, m te gentan di w pou te nòmal. Ok? Ya, bon konnen Ti Lyon deja. Deja. Nòmal, nòmal. Bon, m anfòm wi papa, m anfòm. E ou menm kòman w ye? M anfòm frè m. Bon, ou byen di ou pale byen de medam yo, men medam yo, men m pa ka. Eskize wi, m ap vini. Ok, ok. Bon, ou menm demwazèl sa, sa k pase w jounen jodi a ou nan kay la bonè konsa? Sa w gen menm? Ki bon van ki voye w la? Ebyen di m non, kay isit la pou ou li ye? Men depi se pou manmi m, pou papa m, e pou nou l ye wi. Men pou ou li ye, pa pou nou non, paske jan m wè w ap pale ansanm avè m nan la, genlè kay la, anben m pa dwe rantre nan kay sa. Anben di m. M sipoze pale ansanm avè w, paske ou pa t konn antre bonè nan kay la konsa, kisa k pase w menm? Di m kisa k pase w? Anben kay isi a e kay nou l ye, kay mwen l ye tou, m ka rantre lè m vle, sa pa regade w. Non, pa sa, paske se ou k pi piti la. Ou menm ki pi piti nan kay la, lè pi gran pale ansanm avè w se pou tande w. Li di li soti, se nan telefòn li vini, ok fòm tande. Dasou! Papa? A ki moun w ap pale nan telefòn nan la? Papa se zanmi. An, se zanmi w, ou kite nou anndan an, ou di w ap vini epi se nan telefòn ou vin kanpe la, ou vin pale nan telefòn, sa vle di tout fwa m pa la nan kay la, se travay nou sa. E zanmi sa, kijan de zanmi l ye? Non papa, se jis, m pa t vle deranje w paske w t ap pale avè Miss Anne depi m vin la pou m pale ansanm avè l. Se yon zanmi, se pa yon fi m. Ah, yon fi li ye, mache. Mache nan kay la. M pral fè w ansanm avè l. Sa k pase la menn? Bon, talè a menn ou t ap byen pale ansanm avè m, yon moman la m wè w chanje menn. Non, m pa gen anyen, pokipe w, pokipe w. Konsa, ou konnen stil mwen, konsa m ye, m pa gen anyen. Stil ou konsa l ye menm? Ah, monchè. Non, monchè, bon, e frè m ou ye menn, m abitye avè w menn, apèn. M pa gen anyen, frè m, m pa gen anyen, tchou. Sou mwen, m sou la menn, m pa gen anyen menn. Pa gen pwoblèm. Ya. Yon minit cheri silvouplè. Kèt cheri depi lè wap vini an menm m wè w sanble yon bèl ti grenn kreyòl. Kèt cheri ki kote w abite isi a? M pa konprann ou mesye, men gen ki kesyon w vin poze m la kouman wap mande m ki kote m rete m pa konprann ou. Non cheri e pa anyen, depi lè m wè wap vini an, m wè w sanble yon bèl ti grenn kreyòl. La tèlman ke map pale avè w la, m ta renmen w gen poul gen moun nan menm. M pa konprann ou menm, kouman fè ou gentan yon ti moman ou wè m la, li pa menm gen yon 2 minit pase ou gentan ou gentan vle m gen w pou gen m nan men w, kòman sa sa fè, m pa konprann ou menm. Sa w panse m ye a e pa sa m ye tande mesye, oh. Yon bèl kreyati, m pa di w sa, men jis m vle w gen yon paske dirèkteman. E si m pa ta gen yon pi devan ou ka rive pi devan ou jwenn yon lòt ti blòdè ki pi byen kanpe ke mwen, ki pi byen resan, m pèdi w. E sa fè m tou di w sa m gen pou m di w la, ou konprann sa m di w la? Men non mesye, sa w panse m ye a e pa sa m ye non, ou pa nan nimewo pye m mesye. Shit man, tanm kwè m pa ta gen fanm sa, mwen menm bòkò yo di m konnen m pa jwe. Kote m soti a m konnen m pa jwe, m pa manje anyen ki frèt. Tanm kwè m pa ta gen fanm sa ak pawòl. M pito pran l nan maji. Bonswa mesye m yo, bonswa, bonswa. Kòman nou ye la? Anfòm wi. Nou anfòm? Ah, nou la. E kòman nou mwen chita, nou chita konsa? M pa konprann. Ah, ou konnen stil la. Hein? Ou konnen konsa nou ye. Bon, m pa konprann nou menm. Mesye m sa yo, tout jounen nou gon mare min, n ap pale, n ap diskisyon antre nou menm la. Di m byen menm, esplike m byen menm. Di m esplike m byen, m pa konprann nou menm. Non papi, nou pa gen anyen non. Nou fè chita sou lè ou konnen nou sot travay men nou yon ti jan fatige papi. Ok, tankou ou di konsa ou chita solo, ou chita solo, ou pa nan anyen, ou pa nan diskisyon, ok, gen afè de goumen, m ap tande, pase m pa la, se rele m nan telefòn, ou konprann sa m di w la? Pale avè m nan telefòn, yo di m men ki aksyon n ap mennen andedan. Di m byen, poko, m pa konprann ou menm ti Lyon, fò pale m byen sa k ap pase nan kay la, ou konprann? Pale m sa k byen. Bon, gen pafwa tankou m pa konprann, manman nou menm, pa di anyen avè nou menm, m pa konprann. Se pa t anyen non papi, sèlman te gen yon ti bagay t ap diskite antre fanmi lan la, e pa anyen non. Ok, pitit mwen, ok, kòm ou di m konsa ta gen diskisyon, diskisyon t ap fèt nan kay la, m pa konprann, kòm se ou menm ki plis maledve, plis odon, ki plis ogan, lotre jou la m wè kouman w t ap vle voye pou manman w, pase si m pa t la w t ap bat manman w, di m byen non, m pa konprann. Se pa fòt mwen, sa k te fèt lotre jou a, m konsyan ke l pa t bon vre, men w konnen sa yo kòm pwogram ki dwe sa k pa kanpe, m te grangou bagay sa yo. Lè m vini m ap chache manje jan ou te vin pale ansanm avèk mwen an. Pela, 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 pela. E pa tout bagay pou fè, e pa tout bagay pou wè pou goumen. Ou konprann sa m di w la? Si ti frè a la, ou konprann gran frè a la, li gen dwa tankou parèt la, li pale ansanm avè w, ou kapab tande l, ou konprann sa m di w la? M tande l, men sa vle di papa li gen ti lyon ansanm avèk Djouly, yo te prèske mete men nan kòlòt mwen. Men w pa sonje yo pi gran pase w? Non, m konnen yo pi gran pase m, si te pou sa, m konnen, men gon jan pou yo avè m, e pa paske m pi piti a, papa pou yo ap reyaji avè m konsa nan kay la. Ou vle di yon bagay pitit mwen, m wè w fache, ann ale non. Non, mwen m pa konprann yo byen di non, m tande l ap vin di mwen menm ansanm avè lòt sa te mete men nan kòlèt li. M santi m cho, pou m te mete nan kòlèt ou non. Ah wè, pase mwen m pa konprann ou menm, pase m sispèk ou dè batay ak tout moun. Mwen ou pa ka kale m non pa la. M pa non. Lè fin, papa bagay yo pa konsa, papa, lè fin, se ou menm pou ki pale ansanm avèk yo tou, ou konprann? Se ou menm pou ki pale avèk yo tou. Menm manman m, genlè manman m mache ansanm avèk sa y ap di a, gen pafwa manman m pran nan kò m. Ou pa ka di manman w mache ak sa, paske manman w gen dwa wè kote bagay la ye. Manman w gen dwa wè kote erè a ye. Si w wè tankou li vini ba w tò, li gen dwa tou wè tò a nan ou menm. Ou konprann? Poukisa li pale m de misye chak jou? Li pa rele m nan telefòn pale m de misye. E ou menm chak jou l ap pale m de ou. Ou maledve a menm. Paske nan a mwen m te gen pwòp ide pwòp m te di kwa m te di a, m ta bay di pou chè. Nan de bagay sa m te ta pote yon fo zam pou ou, kilè m pa pote non. Oh! Fo zam ou di la papa? Ah ben. Ou pa wè jan yo Bendji ye a? Non, mwen mwen son bon timoun li te ye. M pa konprann. Yo Bendji ki di bon Rosie ki bon timoun nan wi. Mwen mwen son bon timoun, mwen son bon timoun li ye. Lè moun ap pale ke moun pale frè. Lè moun ap pale ke moun pale. Nou pa nan diskisyon la, paske nou tout e pitit mwen. M pa ka rayi yonn nan nou. Men bagay sa fò kite l nan jan w ye a. Fò kite l, ou konprann sa m di w la? Fò kite l paske lè m pati ankò ap rele m vin ban m pwoblèm, e pa konsa m ap vin aji avè w. Ou konprann? Ou wè sa m te fè w lòt jou? E pa kalòt m ap ba w non. Mwen te bay kout pwen m bay w. Ou te manke kase menm wi. Ah, ou t ap kite dezòd. Ou t ap kite dezòd. Alò m pati, y ap di m ay nan sekle, m ay nan jaden, y a di mwen bay sa pa ban m tan, ou gentan konnen se pa ban m tan. E lè w pral wè. E lè w pral wè. An kounye sèl ti sè sa w genyen la avè ti frè w genyen la, ou menm w pou pòz pi gwo. Pa vre? Ti sa ki nan tou a, sa pa vo anyen. Bon e manman m pral pale kounya lè wap pale avèl kounya pi men sa floto a alò. Ok pa gen pwoblèm, sa pap rive ankò, nap chache kòman pou nou ranje sa, pou nou pa vin fè sa nan stad yo, sa pap rive ankò, m swete ke wap chanje bagay sa. M ta renmen sa, m ta renmen w ta chanje. Frè Maslen, nou pral pase lakay sè Daline, nay priye pou li, nay pase ankouraje l paske nou wè l pa pèsevere jan li ta dwe legliz la. Sa enpòtan sèvant paske si nou gen yon bon ti tan ke pafwa chak pran nou pa wèl konprann se ak opotinite tou pou nou fè wout la. Wi fò n ale se travay la nap fè. Ok. L ap trè enpòtan wi paske fò nou tou pase lakay sè Keisha paske lè nou yonn pote yon mesaj ba yon lòt nou ankouraje moun nan li pli enpòtan lè sa l ap gen plis posiblite pou l toujou mache legliz la sa trè enpòtan. Dakò n ap tou ale n ap prale nou chak la n ap prale ansanm. Eben dirèkteman tou fè ke ou konnen se nou plizyè pa kapab ale ansanm. Ale ansanm se nou chak ki nou gen kote pou nou pase. Men nou prale de pa de eben sè m ou prale ansanm avèk frè Marcelin. Sof ke al ak Bondye frè m. Ok Bondye beni nou. Dakò. Ebyen frè. Nou pa gen pwoblèm. Kòm mwen menm gen m soti men m pral ale wi. Mwen ap kite nou, mwen paske lap kite nou, paske mwen gen m gen m gen m vin sou nou pou nou banm sa kap gen ankò. Ebyen pa gen pwoblèm pa. An ok mwen lap kite nou ale. Nou pote ti bagay pou nou fè kay nou kontan. An ok. Ok bye. Sè mwen m byen kontan paske m rankontre avè ou la, paske se lakay ou m ta pral pase. Ou te di ke pou m te pase kote ou, ou te di ou t ap fè, ou t ap fè lapè ak Kris, paske m ta byen kontan pou w fè sa. Paske ou konnen ki konbyen tan ou genyen, men ou pa konn konbyen ou rete. Si ke ou ta fè lapè avèk Kris, li t ap byen enpòtan. Kounye a, w ap di nou kilè ke ou kapab gen tan pou nou pase lakay ou, pou nou kapab priye ansanm avè w, paske li t ap trè enpòtan. Wi, m konprann sa w di a wi, paske nan tan n ap viv la la, nou wè lafen di mond lan prèske rive. Ok. Men pa gen pwoblèm pou m asèpte non, m pa konnen si w ap disponib demen si Dye vle ou te ka pase oubyen aprè midi an tou, m pa konnen. Bon, n ap toujou disponib, n ap toujou disponib paske se pou sa nou la, se pou sa Kris ranplase nou pou nou fè dè disip pou li, li trè, l ap trè enpòtan. Kèlkeswa lè ou bezwen nou, n ap toujou ale, men p ap gen pwoblèm, demen si Dye vle n ap pase kote w. M gen yon ti kesyon pou m poze w. Kijan fè ke manman w se kretyen, papa w se kretyen, ou menm ou pa kretyen, sa k pase? Bon, ou konnen, m t ap viv ansanm avèk grann mwen, ou konnen grann mwen pa levanjil, se sa k fè m pa t ko aksepte Kris. Men kòm kounye a, m ap viv avèk papi m avèk manmi m, mwen, m ap aksepte kounye a. Dakò, sè mwen, l ap trè enpòtan. Dakò, men p ap gen pwoblèm, Bondye beni w. M se te yon plezi pou m te kontan wè w. Men pa gen pwoblèm, m panse ke demen si Dye vle, m ap gen posiblite n ap pase lakay ou. Dakò. Pou nou kapab priye. Wè jan w bèl la la, w ap vin pi bèl toujou. Dakò. Dakò. Mèsi. Dakò. Bye bye. N ap wè tande. Ok. Dakò. Bondye beni w sè Daline. Eskize m wi sè m, se lakay ou m ta prale la, men an menm tan m wè w gentan ou t ap soti, kote w prale? M ap soti. Waw, sòf ke sè m, an menm tan m wè w t ap soti, nou gen yon bon ti tan ke nou pa wè w, Ou manke pèsevere nan legliz la. Kòman ou pèsevere? Di m. Li byen, osè a, e pa tout lè. Lè lide m sou tankou al legliz, ou konnen. Ou konnen kijan Satan ye. Defwa l ap pèsekite w pa tout lè. Se sa. Ou manke pèseverans wi ma sè, nou pa wè w menm, yon jou konsa w ale, yon lòt jou w pa ale, ou konnen. Satan li menm, se nan sa yo li pran plèzi. L ap wè w nan Bondye tout bon vre, l ap bat li rale w pi fò, fè bak pou rete li kite w nan mond lan ankò. An menm tan sè m, mwen konnen ke Satan ap pèsekite w nan wout la anpil. Ou konprann? M trè konnen wout la difisil, li pa fasil, men swete m ta swete ke pou priye Bondye pi fò, ou konprann? Ak ou kapab mande Bondye fòs pou pèsevere plis. M priye, m pèsevere. Men chak fwa lè m egzanp, m tande se yon pwen y ap tire, pou sa m plis pa fokis sou legliz. Enben, an menm tan sè m, m ta swete ke pou m toujou wè ou plis, pèseverans ou konprann, pa dekouraje. An menm tan, n a wè plis, ou konprann? Pa dekouraje sèvant. Bondye ka renmen lè w kòmanse pa fini, enben ok ma sè n ap tounen wè. Mwen se pa depi talè a m ap tann medam yo m pa janm wè yo. Bon, antoulèka m ap tann toujou paske talè konsa yo ka vini, yo ka gen kèk pwoblèm swa yo pa jwenn machin kèlkonk. M ap rete tann yo pou mwen. Renmen w frè pa m. Wi mèsi. Bondye vle sove w. Wi mèsi. Men se frè pa mwen Bondye beni w. Wi mèsi. Ok eskize m anpil sof ke non pa mwen se Marcelin e ou menm? Mwen menm non pa mwen se Ozias. Odias. Frè Odias silvouplè eskize m wi èske ou gen Jezi nan lavi w deja? Non. M pase men m poko gen Jezi nan lavi m. Poukisa ou poko gen Jezi nan lavi w frè pa m? Mwen poko, Bondye poko rele m pou m asepte Kris. E m konnen gon jou kanmenm m gen pou m asepte Kris la. Ok, m ap poze w yon kesyon, dezyèm kesyon. Ou konn konbyen ane w gen apre? Mwen konn konbyen ane m genyen. Èske w konn konbyen w rete pou w mouri? M pa konn konbyen m rete pou m mouri. Se konsa tou, m ka konn konbyen m rete. Ka rete yon 10 yo. Ou pap ka konnen mon frè. Ou pap ka konn konbyen w rete. Sòf ke frè pa mwen, ou kapab di l konsa men ou pa konn konbyen w rete vre. Men sòf ke m ta swete ke pou pran sa o serye pou asepte Kris nan lavi w pèsonèlman, ou konprann? Paske m te kapab di ou, nan Women 8, vèsè premye, li toujou di w, Kounye a, pa gen kondanasyon pou yon moun ki fè yon sèl kò ak Jezi Kris. Men, jounen jodi a, m te kapab di w, si w fè yon sèl ak Jezi, pa gen okenn bagay ki kapab bon nou. Okenn kondanasyon ki ka bare w, a vle pa gen anyen ki ka bare w nan Jezi. Dabò w te devan, ou devan nèt, e tou pa ka retounen fè bak. Eben, frè pa m, se evanjelize n ap evanjelize, Bondye voye nou pou nou fè travay la, nou p ap tèlman rete ankò, oke? Sòf ke yon sèl bagay, yon o dènye fwa, si nou vini nou jwenn nou, kanmenm fòk ou asepte Kris, paske pa gen pèsonn ki konnen kiyès moun o dènye jou a ka pral sove, ou konprann? Se poutèt sa m ta swete pou w asepte Kris nan lavi w. Men nou pa konnen nan sa nou di a ki desizyon w, si w ap asepte Jezi kounye a oubyen si w p ap asepte. Non, kounye a non. Ebyen ok mon frè ret ak Bondye yon lòt fwa ankò. Ok ke Bondye beni w. Amèn frè pa m. Ret avèk Dye. Amèn. Bonswa, kòman w ye bèl moun? Mwen la, mwen anfòm. Silteplè ou pa wè Fayo pase la pou mwen? Non, Fayo poko pase la. Enben ok, pa gen pwoblèm. Bon, di m non ti cheri, kòman w fè jwenn Fayo? Talè m pral esplike w. A ou konnen, se pandan lòtrejou m ap mache, pandan m rive bò ti pake a k anba la, apre sa ke m rankontre ansanm avè l, nou t ap fè ti dyalòg, ou konprann, sa vle di ke se sa ki fè ke m rive rankontre ansanm avè l. A bon? An se konsa? Ebyen, kòm se pou la premyè fwa w te wè l, ou pa rekonèt li, èske m ka ba w kèk enfòmasyon de li? Bon, ok, m ap koute w. Ok. Dabò, kòm tou m pa mande w èske se ou t ap pale ansanm avè l an afè de menaj, kòman, èske se pou sa ou te pale ansanm avè l? Di m, èske se salye ou te salye l senpleman, se pa yon bagay ki plis okontrè? Non, sa vle di jan m di w la, se pandan m t ap mache, mwen rankontre ansanm avè l, mwen te annik salye l. Apre sa ke li te di m li ta voye bò kote yon seri de zanmi l, mwen menm se nou menm, ou konprann? Sa vle di ke mwen pa t gentan pale anyen ki serye ansanm avè l non. Men nou jis bon alyans, ou konprann? Ebyen ok dakò. M ta renmen sou kote li paske m pa ta renmen w tonbe kenpòt kote paske m pa renmen jan de moun konsa pou mwen. Jan de stil moun konsa yo pa ta dwe zanmi w paske moun sa yo, m pa renmen fason moun sa yo pou ou paske s on moun tout moun nan lari a rekonèt li. Manzè pi mal ke ti machin se yo wè k ap pase deyò a la. S on moun tout moun rekonèt li. Like, m pa jan de stil moun sa yo m pa renmen yo pou ou. Se vre? Non. M pa renmen jan de stil moun sa yo pou ou. Bueno, kòm tou, mwen poko di l anyen, e tou mwen poko konn enfòmasyon de li, mwen poko konn ki jan de moun li ye, ou konprann sa m di w la. E tou senpleman, m ap gade pou m wè, m ka pale ansanm avè l, ou konprann. Nou ka konn sa k ap pase, si m ka ansanm avè l, m kapab avè l, si m pa kapab ansanm avè l tou, ben bon, jan de moun sa yo m pa dakò yo pou ou. Se moun tankou w mwen pou ta gen bagay. Se gason tankou w, m pa renmen jan de moun sa yo pou ou. M pa chèche moun sa yo pou ou. Poko, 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 pa ranje, poko, poko, poko. E pa ou menm lòt jou sa, e pa ou menm lòt jou sa ki t ap, ki t ap. Eskize w la, kòmsi ou pa konnen lè fanm renmen w? Depi fanm renmen w se joure pou joure w wi, mwen konprann. Bon, lòt jou e pa de stil nou fè sou mwen lòt bò a. Ou avè lòt zanmi w lan, nan fè stil sou mwen, n ap joure. M pa t ka pa joure, se joure m te joure, se jis pou moun nan wè ou pa yon bon moun epi tou sa. Bon, sa w pa konprann nan. Kòman, ou pa konnen lè moun renmen w? E pa zanmi l ou ye? Non, se jan de moun sa yo pou ta gen, jan de moun tankou mwen menm, ou pa ka ansanm avè manzè, m pa renmen manzè pou ou menm. Ah, sa va ale. Ansanm avè ti grimas la y ale. Kokorat, ou pa konn fanm. Kòman w ye la? Anfòm, baz. Sidley pa pa Mayko pase la pou mwen. Ki Mayko sa w vin pale m de li la? W vin mande m pou li. Ou te ban m sere Mayko pou ou oubyen ou te mete m la pou m siveye Mayko w la pou ou? Oh, sa k pase w la? Bon, depi tan m te konn ap pale avè w, ou te konn reponn epi kounye a m ap pale ansanm avè w ou pa konn pale avè m konsa. Sa k pase w? Oh, oh, pa fè m bagay konsa medam. Kòmsi se sèvant an nou m ye, ap vin di m konsa si nou pa wè Mayko pase la pou nou. Gen lè, gen lè pou m pale byen, gen lè pou m pale move. Nou pa gen anyen pou nou vin di m la. Kounye a ou gon pwoblèm, si n ap pale avè w konsa nou 3 zanmi nou nou baz, n ap pale avè w konsa ou mal reponn nou, enben ou konn on bagay, si w konn on bagay tou esplike nou tout di nou sa k pase a. E fout medam, pa ansanm ansanm avè m tande, m pa konprann sa n ap vin di m la. Retounen. Kanpe la. Kanpe la. Yo di w kanpe la. Kanpe.